Pastè? Devan Dye mes enfants, je vis auprès de toi. Alléluia. Devant tous mes amis. Alléluia. Je te dis oui. Avèk pouvwa Bondye nan syèl la ban mwen, k ap domine dans le monde, mwen deklare nou mari e fanm. Kisa? Mwen menm sè, m pa tande l non. Bonswa madam, dezole si m deranje w. Alò mwen se James Fòkè Haiti, nèg Nòdwès Sen Lwi Dinò, Pòdepè pitit mwen fè dina ak fè dina. M ap pral fè madanm talè. Mwen genyen kèk ti kesyon m ap poze w. Pou rezon sa, mwen pote ji sa, w ap kenbe l, kòmsi m konnen lèv la ka sèk. Yon fason w ka bwè ti gout detanzantan pou anpeche lèv la twò sèk e pou fasilite repons kesyon yo. Ou mèt pran l. Oh, oh, men si w rekonèt mwen? Non, m pa yon dyab. Se ayisyen parèy ou m ye. M pa yon ladyablès, m pa yon vanpi. Sa vle di ou mèt pran l jis pou w ka mouye lèv la. Tanpri, pa fè m wont. Mèsi. E, alò madanm, non pa w se kòman silvouplè? Mesye, nan ki objektif tout kesyon sa yo menm? Madam, gen de bagay ou p ap janm kwè yo, ou p ap janm konnen yo, ou p ap janm konprann yo. Sa vle di, se obeyi pou w obeyi, epi pi devan w ap konprann pouki. Non pa w se kòman silvouplè? Non pa m se Chichi. Non pa w se Chichi. Ok madam Chichi. E ou selibatè oubyen ou marye oubyen ou an koup? M selibatè. Ou selibatè? Amelyore. Amelyore. Dakò madam Chichi. Madam Chichi, si toutfwa w ap chèche yon gason, se ki jan de gason ou t ap renmen gen nan vi w? M t ap renmen gen yon gason ki pwòp, ki santi bon, ki pwòp, ki santi bon, ki respekte m, ki respekte m, ki konn kòman pou li pran swen relasyon li. Dakò. Ok madam Chichi, èske ou konn fè manje, ou konn lave, ou konn repase? Wi. Ok, ou konn fè manje, ou konn lave, ou konn repase. Ok madam Chichi. E se ki jan de pwoblèm ou santi ou ka ba yon gason w ap viv nan kay ansanm avè l? M trè jalouz. Ok, ou trè jalouzi. Donk sa se yonn nan pi gwo pwoblèm m ka bay gason. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok madam Chichi, w ap fè yon ti vire pou mwen tanpri. Obeyi kwè, obeyi kwè. Dakò, dakò. Ok, mèsi, sa va. Nòt pa 50. Ok, madam Chichi. E, madam Chichi, w ap konte kòb sa pou mwen. Tanpri. Obeyi, madam. Pi devan, w ap konprann pou ki. Kote m pran la? 1, 2, 3, 4. Bravo, madam. Ou konn konte kòb, mèsi. Ok, madam, pou konkli. Mwen se yon moun k ap chèche yon moun pou m fè vi m, pou m fè relasyon. Aprè tout kesyon ke m fin poze w la, mwen remake ke ou kalifye pou madanm mwen. Felisitasyon pou sa. Kòman m kalifye pou madanm ou an? Ou fou mesye, tèt ou pa dwat? Kòman sa madanm? Ou pa konnen pou gon fanm, se koze pou koze ansanm avè l? Madanm, bagay sa w ap di a, se bagay nan tan Kristòf, nan reny Lesko. Aktyèlman la nou nan 2024, pral nan 2025. Bagay yo pa ka menm jan ankò. Epi tou pa gen pyès kote ki ekri nan labib gason dwe koze avèk fi. Se nou menm lèzòm nan tèktèk an nou ki vin avèk koze koze a. Ou konprann? Dayè nan Efezyen, se pa Efezyen non, nan Jenèz premye, vèsè 26, Bondye di, Mwen kreye lòm nan imaj mwen pou li domine zwazo nan syèl la, pwason ki nan lanmè yo, tout sa ki sou tè a. Sa vle di ou menm ou pa anba tè a, se sou tè a ou ye, mwen menm gason, m dwe domine w. Alò mwen chwazi w kòm madanm mwen, piske mwen respekte tout kritè pou madanm yon gason. Pastè? Devan Dye mes enfants, je vis auprès de toi. Alléluia. Devant tous mes amis. Alléluia. Je te dis oui. Avèk pouvwa Bondye nan syèl la ban mwen, k ap domine dans le monde, mwen deklare nou mari e fanm. Kisa? Mèsi pastè. Nou prale madanm mwen. Nou pral nan lune de miel.